E pa sa m t ap chèche gason m, se laverite l ye. Jounen jodi a, bon, yo pa di nou, yo akize tout Ayisyen ke nou gen pwoblèm konsyans. Pwoblèm peyi a pa nan pwoblèm konsyans. Pwoblèm a lemond pa pwoblèm konsyans. Li pi pwofon ke konsyans. Pwoblèm nan se pwoblèm laverite. Nou pa ka gen konsyans si pa gen laverite. Kòman ou ka konprann nèg la rann misye responsab pwoblèm peyi? Ou te chèf yon jou? Sa nèg la ye nan bagay konsa? Pa gen bagay konsa. Se dirijan relijye yo ki pou te bay verite a jan l ye a, ki ta pral pèmèt ke lè w chita legliz la, kèlkeswa legliz ke li te ka ye a, de asèk a prezidan, li pa make nan dwa legliz la. Kounye a la, lè y ap montre w Pwovèb 6 vèsè 22 a ki di, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Sa di, lè li vin rive nan enstans siprèm yo, li p ap detounen de bon bagay ke yo te konn bay legliz yo. Èske w byen konprann? Pa lefèt ke yo pa bay bagay sa yo legliz la, sa vin fè ke nèg la fonksyone tankou yon moun kèlkonk. Kòman w ka konprann? Si nèg yo pa t ap fonksyone tankou moun kèlkonk, nèg la ki di gran nèg nan peyi Dayiti a, yo di ki boujwa yo. Moman katastwòf, nou gen moun an nou ki an difikilte, pwòp moun menm ras ake nou. Nèg ede yo. Men nou pa dwe tire sa aprè non. Nèg yo envesti avèk kouvèti a prezidan pou yay ede moun yo nan sid. Men kounye a yo moute tout pwodui yo. Èske sa te rele èd? Sa pa te rele èd, sa se pwofi te ye. Sa vle di, se paske legliz pa t ede nèg la konprann kisa sa vle di mizèrikòd. Si lè yo te legliz, yo te fè yo konprann kisa sa vle di mizèrikòd, menm nèg ki di gran nèg la, li pa t ap di gran nèg. Paske Ayiti poko gon gran nèg. Ayiti poko gon gran nèg. Si Ayiti te gon gran nèg, ou pa t ap travay ak gran nèg la pou yo pa wè gran nèg la nan, pou yo pa wè gran nèg a nèg la nan ou. Ou fè tout w ap travay ak yon nèg ki di gran nèg, menm fout yon bekàn de ou pa gen. Nèg sa gran nèg, sòvi ye. Malere ye. Ayiti, se fot de konesans ki fè n ap di nèg la gran nèg. Mesye se pou nou resezi nou nèg ki di yo gran nèg yo, pandan y ap gen pou y ap tande vwa sa. Vwa sa y ap gen pou y ap tande y. Depi w di w se gran nèg, malere a pa kab travay ankò chak midi pou y manje, tèt ey cho. Se moun ki vin fè tranzasyon k ap pral lage yon bagay nan pòch ey ki pèmèt a midi y manje. Bon, e lakay menm, kòman y fè manje lakay? Ò, se avèk salè ey la y ba lakay manje. Ò, w ap di, Labib la di, Bondye di nan Labib la, tu gagneras ton pain à la sueur de ton front. Kòman malere a fè ap travay li pa ka manje? M ta renmen nou ede m konprann kòman malere a fè ap travay li pa ka manje. Wi, sa vle di, tout pwoblèm nou wè mond la ap konfwonte la, se legliz ki mete l ladan. Paske nèg legliz yo, legliz nou wè la, li pa t fèt pou moun ay lapriyè. Legliz bon, yo di ki legliz a Bondye a, pa t fèt pou moun ay lapriyè. Li te fèt nan objektif pou moun al chèche konnen kiyès èt siprèm sa ye. Yn fwa ke w ap chèche konnen èt sa kiyès ke l ye, li pral debouche a de bagay pou ou. Sa ap pouse w krent li, sa ap pouse w respekte l. Ou wè nou krent pastè yo, nou krent Eklezyas, nou krent Miskaden, nou krent Meji, nou krent Sentanj, nou pa krent Bondye? Monchè pa fout konsa kem la tande eskize moun yo kap tande a kap tande yo ap tande yo. Se pa konsa kem tande a vin fè betiz ou avèm la. Moun ale pran adey leve mete tètèy rip lap detay manke dega. Yo di men moun yo nan moun legliz yo vini wi epi wè li pran pap epi koze. Sa vle di tout sa li tap di yo Bondye pat tande. Bondye pa te wè. A di li krent pastè li pa krent Bondye. Li pa krent Bondye. Paske se pastè yo ak pè yo ki ka koupe lasenn a yo. Se yo k ka fè yo pa nan chante yo pa chante nan koral la ankò. Se yo k ka koupe èd y ap ba yo a. Sa vle di yo pa krent Bondye. E se sa k fè w pral wè. Gade pou w wè. Yon ti kras tan, yon maladi parèt nan mond lan. Gade kòman yo gentan sansiblize limanite. Limanite sansiblize nan yon ti kras tan. Sa vle di si tout tan legliz te fè ap fonksyone, yo te konn fè pwomosyon pou lanmou konsa, m p ap ban nou manti. Jounen jodi a Ayiti t ap gon lopital wi. Lè ka sa yo, lè ka sa yo debake, ebyen nou gentan gon espas nan lopital la pou n mete nenpòt 40 mil moun ki ta va afekte. On lopital ki fèt nan 100 kawo de tè nou gen yo. Èske nou byen konprann? Sa vle di, pa le fèt ke legliz pa ban nou verite, yo fè nou priye Bondye menm pou manje, ò avan Bondye te fè nou, li konnen nou t ap bezwen manje pou nou manje, li fè manje. Ou pa dwe priye Bondye, ay priye Bondye pou manje. Nèg la pou, li fò ay priye Bondye pou kay. Èske Bondye se yon bòs mason ye? Nèg la pou li bay bon, w ap priye Bondye pou gen machin. Èske Bondye se konsesyonè veyikil li ye, li fè machin? Enben pou gen kay la, pou gen machin nan, men kòman w ap genyen l? W ap travay pou moun nan, li byen renimere w, li byen peye w. Enben depi li byen peye w, li byen renimere w, w ap ka fè ekonomi pou achte kay w, pou achte machin w. Kòm yo fè l la Sendomeng. Ayisyen an soti isit la Sendomeng, li fè 3 mwa. Bon, li vini wè li sanble ak yon lòt moun. Men mesye sa ta dwe revòlte konsyans an nou antanke moun legliz. Pou malere a la akoz tout peyi pa konnen si si kout, si wo, si wouj, si nwa, si gen kouraj, si pa gen kouraj. Epi la yon peyi kon la ke nou ale la li fè 3 mwa vini vini li sanble ak yon lòt moun. Epi nou sa nou ka bay pawòl la sa pa revòlte konsyans an nou. Li boule wi. Epi nèg legliz yo tèlman fin ake nou. Yo kòmsi yo mete nan tèt a yo lòt moun yo pa t al lekòl. Sèl yo ki t al lekòl. Yo di w ò latè pa pwodui ankò. Men mezanmi yo fin ake nou wi. Latè pa pwodui ankò. Tout vye tchwi santi Dominiken ap voye vann Ayiti a. Bèt sa yo anlè yo fè yo. Ou konn pase, machin nan pase, li pase ak tchwi a devan w. Li fout on pafen k ap kenbe w tout jounen an wi. Si a mon nèg di m èske tchwi sa yo, bèt sa yo, yo touye yo pran tchwi a yo ap, yo jete yo jete yo, yo vann Ayiti, Ayisyen yo li. Èske se anlè yo fè bèt sa yo? Sou menm tè a. Ò menm fenomèn nan pwodui pou nou, menm tè a, menm rivyè yo. Nan peyi nan peyi an nou an, gran nèg yo, se materyo de konstriksyon yo fè nan peyi Dayiti. Gran nèg yo, se diri yo vann, yo pa plante y. Dominiken an, gran nèg dominiken an, li ede leta, li plante manyòk la. Se sa k fè manyòk se pla nasyonal a yo. Ayiti, yo fè diri pla nasyonal a nou kote diri a fèt? Ozetazini. Epi nèg la di agwonòm. Agwonòm nan ki? Kote w te etidye?